E wi, finalman, e pa rapò a mesaj ke w te vle voye a, se kisa egzakteman menm ki te monte fristrasyon, kisa w te vle fè pase menm? Mesaj m te vle fè pase, m te vle fè yon apèl a la nasyon pou ke tout Ayisyen mete tèt yo ansanm pou n fè yon sèl, blan pa zanmi nou, blan ap mete nou nan goumen, ak te met ti kòb nan men nou pou yonn nan nou tiye lòt, pou ke nou pa janm antann nou. M rele tout Ayisyen jodi a pou ke aletranje e Ayiti e aletranje pou nou fè yon sèl, pou nou fè yon feso, m mande pou ke gouvènman ayisyen ki pral konstwi la, pou ke nou met tèt nou ansanm, pou nou ba dyaspora plas yo pou yo envèsti nan peyi a, pou nou mete yo mezi de sekirite, pou ke yo pran konfyans, pou yo. Nou se Machann Zen Ayiti. Kèlkeswa kote enfòmasyon an ye, nou pral chèche l pote l ba ou jan l ye a. Bonswa mesye Asalos. Bonswa zanmi. E jodi a nou lakay ou. E m panse nou pral gen kèk kesyon ke nou va gen pou nou adrese a ou menm. M panse ke w ap an mezi pou w kapab reponn nou. E kòm sou rezo yo, rezo sosyo yo, sou anpil nan yo, gen de bagay ke nou wè. Nou menm nou t ap jis vle konnen yo afon. E sitou wè dabò m rele w Asalos. Se pa rapò a se bagay sa a m wè k ap fè aktyalite. Men se ki vrè non w menm? M rele Soufran Clervéus alyas Kèkito Nègoboy. Waw, se Nègoboy? Yeah. Ok. E kidonk ti non gate yo ba w se Kèkito? Wi. E pa rapò a evènman ki te gen jou pase yo, kidonk nan fineray prezidan an, te gen plizyè reyaksyon ki te genyen. Se kisa ki te motive w pa rapò a reyaksyon sa yo? Sa ki te motive m, se paske m wè blan yo vin fè sanblan ke yo pran pòz inosan a yo, pandan se yo menm ki nan konplo pou asasinen prezidan an. Apre prezidan fin fè alyans avèk anbasad Larisi, yo fin antann yo. Depi apati de lè sa a, E prezidan an rive pèdi vil yo, m wè nèg yo vin pran pòz inosan a yo la. Bon mwen m pat vle wè yo menm, m vèkse yo, m fè yo kite peyi a. Bon, m konprann sa w di la, e vrèman ka monte fristrasyon. E men gen moun ki konprann se kòmkwa se te bwè ou te fin bwè ou dimwens gon bagay ki t ap pase a lespri ki fè w te reyaji konsa. Kisa w kapab di m pa rapò a moun sa yo? M pat bwè. M te gen sa nan pwojè m pou yo. M pat bwè, kòman m te ka fè bwè, m te sou e m te antre nan kote gen fineray yon prezidan epi m konnen moun, vrè moun yo m bezwen yo, m atake, m pa egare monchè. Ba timoun piti moun, moun ki di sa, e moun k ap fè nèz, ki pa okipe yo. Ok, bon, m vrèman konprann ou. E, men finalman, gen lòt divèsyon an, bon, m ka rele yo divèsyon, ki ap fèt pa rapò a non sa kounye a la, paske gen anpil rezo sosyo ki tou pwofite pran entèvyou ki te gen nan menm jou sa, pa rapò a sa w te di yo, k ap fè kòb avèk li. Se ou menm, kòman w konsevwa li ou menm? Bon, m tou lanse yon pinga ba nèg k ap fè mayo san otorizasyon m yo, paske m ap tradui yo lajistis, paske nèg yo pa ka pran imaj mwen pou yo fè, ap fè kòb san yo pa kominike avè m. Nèg sa yo, menm aletranje, y ap jwenn sèvis, paske m bloke tout moun k ap fè kòb ak mayo m san otorizasyon m. M tou di nou sa, tout moun ki sou, k ap swiv mwen sou Facebook. Menm jan m dechouke blan yo, m dechouke minis ki te ansyen minis la ki te la, m dechouke chèf polis la, m ap dechouke moun yo k ap fè sa tou e m ap chèche m gen anpil moun k ap fè mennen ankèt la pou mwen aletranje la, n ap travay sou dosye a. Se pou n pale avè m, kominike avè m pou m ban nou otorizasyon pou n fann bè a ansanm. Ok. E wi, finalman, e pa rapò a mesaj ke w te vle voye a, se kisa egzakteman menm ki te monte fristrasyon, kisa w te vle fè pase menm? Mesaj m te vle fè pase, m te vle fè yon apèl a la nasyon pou ke tout Ayisyen mete tèt yo ansanm pou n fè yon sèl, blan pa zanmi nou, blan ap mete nou nan goumen, ak te met ti kòb nan men nou pou yonn nan nou tiye lòt, pou ke nou pa janm antann nou. M rele nou tout Ayisyen jodi a pou ke aletranje e Ayiti e aletranje pou nou fè yon sèl, pou nou fè yon feso, m mande pou ke gouvènman ayisyen ki pral konstwi la, pou ke nou met tèt nou ansanm, pou nou ba dyaspora plas yo pou yo envèsti nan peyi a, pou nou mete yo mezi de sekirite, pou ke yo pran konfyans pou yo envèsti nan peyi a, pou tout moun kapab fonksyone. Nou bezwen lopital, nou bezwen sekirite nan peyi a, nou bezwen konfyans e respè e konsyans antre nou pou ke peyi a avanse ansanm. Se tout bagay sa yo nou bezwen nan peyi a pou ke peyi a avanse. Ok, swit a entèvansyon machann zen Ayiti a, e lè inondasyon, ou sonje epòk sa? Wi. E nou wè ou te kòmanse fon bagay, di nou nan ki nivo ou wè bagay sa ye la. Wi, m wè gen, lè aprè entèvansyon yo, m wè gen anpil, gen aksyon k fèt e n ap atann plis bagay toujou. E m felisite nou pou sa n te fè a. Wi. E finalman, dèyè do mesaj ke w vle pote la, gen moun ki ta ka gen nan tèt yo kòmkwa ou menm, ou gen yon bi byen detèmine, gen yon bagay ke w ap kache dèyè do ke w vle fè pa rapò a it ke w vle fè la. Se kisa egzakteman ke ou pral abouti a li menm aprè tout sa yo? Bon, n ap travay sou teren an, n ap avanse, n ap vann tèt nou pou n fè wè nou e pou n rive kote nou bezwen rive. Ou konnen gen bagay ki pèsonèl, ou konnen n ap gade kapasite nou paske nou deja gran deja, nou fè anpil it nan mond lan la. Epi n ap travay, n ap rele tout moun, paske nou menm nou disponib pou tout moun, nou se pèp ayisyen nou ye, nou pa gen pwoblèm, nou se, kòm di pèp nou ye, nou pou tout moun, nou disponib. Kidonk, finalman, pa rapò lè deyò Dayiti, kidonk moun ki nan dyaspora yo, se pa rapò a sitiyasyon e konjonkti peyi a, se pa rapò a mesaj ke w ap pote tou, se ki mesaj ke w ta vle pote pou yo? M mande tout moun ki aletranje pou ke nou fon sèl, pou n pa fè rasis, pou n travay nan peyi a ansanm, pou n ba peyi a yon lòt vizaj. M mande pou ke chèf ayisyen yo tou mete yon sekirite nan peyi a pou dyaspora pran konfyans pou yo vin envèsti nan peyi a pou plis moun kapab vini nan peyi a ok se sa m te ka di. Bon m panse ke nan minit sa yo la eske m panse gen anpil moun ki vle e fon jès jan yo konn di la ansanm avèw bay sa paske sa w fè la vre li sanble Desalin li sanble tout lòt ewo yo paske nan mantalite an nou menm nou toujou pè blan depi nou wè blan yon kote bon mwen menm dènyèman m tap di sa son bagay pou yo travay sou li plis pase li ekri kote ke depi ayisyen wè yon blan Kòmsi son pil bagay men ou menm ou fè ou moutre ke blan pa anyen. Se yon bagay ke ayisyen m panse ke ayisyen ka fè fasil. E gen anpil moun kòmsi ki te vle ankouraje jès sa, si yo vle kontinye ankouraje, kijan yo ka kontakte w oubyen kòman etc. Paske kounye a la se vre medya a la men se pa medya a ki reprezante w vrèman. Manzanman m bay rele blan, blan m wè blan depi yo rive yon kote tout ayisyen fou, menm si te gen 30 ayisyen yon kote yon sèl blan vini fè la difrans, m di gèt manman blan 18. 26 78 sa e telefòn mwen yon moun ka rele m a kenpòt lè m toujou disponib ok telefòn mwen 37 98 26 78 a kenpòt lè ou ka rele m dakò. Li gen moncash sou li? Wi li gen moncash. Ebyen ok. Tout raketè k konprann ou kapab fè kòb sou mwen map traduit nan lajistis ok. E bon finalman la e nou konnen nou pa ka fè tout e tan an e si gen yon dènye mo ou ta ka di se kisa l ta ka ye? M te ka di nou mèsi pou deplasman nou fè pou nou vin fè entèvyou avè m, di mèsi a nasyon an kap sipòte m. M di lemond, rete gade toujou gen plis bagay kap vini, nap goumen kont bandi, nap goumen kontre tout vakabon kap fè dezòd ok. E i rete sèlman pou m remèsye w, men avan menm ke m remèsye w, i gon mo m sonje w te di m ta renmen m di nou eksplikasyon pou li, mo asalòs la. Asalòs se moun gate vye moun dejwe, asalòs, asalòs, gèt manman w manje kaka, eyy ou! Waw! E pale anpil. Map vekse w toujou. Ou vwayaje deja non? M ale Sendomeng, men bon m pa sou bay a blan men mwen gèt manman nan mouda manman w map pran. Wi, se vrèman yon plezi, se vrèman yon plezi. Bon, pou gon ti presizyon, ou te rele non radyo vrèman? Wi, m te gen, m te gen, m gen 2 radyo ki te rele m, se radyo Alo Senatè nan Jakmèl, m gen Senatè Dozeni ki te pwomèt mwen 50 000 goud, bon, lagre, li voye 50 000 goud la mwen jodi a la, m gen radyo Blue Star Canada. Ki fè pa de mwen, ki m te pale nan emisyon ya 3 zè 10, m gen 2 radyo ki rele m an prive, ke pou m fè entèvyou avè yo demen si Dye vle, m gen avoka m, m pral konsilte avoka m, nou gen de bagay n ap fè, ou konnen bagay yo pa ka, bagay yo pa ti mòso koz ankò, bagay la se bagay lemond, ou konprann, m ap tann yo pou nou konnen kisa n ap fè, ok. Bon, machann zen m di nou mèsi pou deplasman nou, e n ap rete solidè. Nou toujou premye wi. Lè dlo a, nou k te la anvan. Nou toujou vini, m swete nou toujou vini. E m toujou disponib pou nou. Pa gen pwoblèm. Se pou rezon sa a ki fè m pa kache nou. Nou vini kote m, nou rele m, m pale avè nou. Epi nou pa gen kras pwoblèm, gen yon konfyans antre nou, oke? Ya. E ou pa pale ak blan yo, blan ap gade w. W ap di blan yo dènye bagay ankò? Gèt manman w. Hey, hey you! You, hey! Gèt manman w fout se nan gade. Manje kaka. Hey! Gèt manman w sanwont chen, manje kaka. Tchabwa. Yo nan konplo a tou nèg. Depi misye fin negosye ak anbasad la Risi a, yo ameriken la tou nèg. Yo, ki prezidan kap mouri an Amerik la pou ameriken pa konnen? Hey! Yo, gèt manman w. Go! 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 Yo! Senyè yo ye. Gèt manman nou, nou fin fout chè nèg la nan nou pa wont pa pou nou bay la. Nou fout kill nèg la. You kill Jovenel. Parèy la nou, bann asasen kèk nou. Fuck you man, you kill Jovenel. Asalòs. Yo konnen vòlè, yo konnen bay la wi nèg. Pa vin. Wè sa, sou fon kout nan manday. Li bay tout fòs. Hey you! Hey! Asalòs! Malikong! Salaw! Tounen bay la mesye. Kote m pran la? E mizè ap pase ou eklate yon bout la. Leon Charles ta nan mitan fè vole. Ou wè dwa? Bon, m pa pati, m pa pale non. Si yo vle, m ap joure nou la, m pa pran. Hey, Bann asasen! Nou konplis nan touye Jovenel. You kill Jovenel, you kill Jovenel. Anbasadè sa gen pou demaske la. Hey, you kill Jovenel. Anbasadè a pa ta dwe soti la non kriminèl. Kote w te ye? 37 peyi prèske kont nou. Y ap pran nan men nou, bann vòlè. Nou kraze, nou vann nèg la. Nou pran pòz nou kreye G9. Mal, mal, mal. Pou touye yon prezidan an Amerik la konsa. You kill Jovenel. Nou konn se dye nou ye, gyèt manman nou. E fò nou pa vle sa k tiye prezidan konsa. Entèlektyèl la yo pran peyi la wi. Se pa fini la, entèlektyèl la yo pran peyi. Menm si se an verite genlè se sa. Léon Charles la, Ti Claude la, anbasad, Konplis. Konnen sa. Nou pa wont. Chak otorite ki lage timoun, chak chèf ki lage timoun, èske nou pa wont mòd politik?